avèk ti madanm sa a, m rele l manman baz. Li gon volonte pou chanje Kwadèboukè. Amen. Mwen m ap mache avèk li. Amen. Èske w la? M ap mache a? Amen. On sèl bagay se gon batay ki genyen, batay la pastè Molia pran moun yo, fè yo batay, fè kat elektoral. Èske tout moun gen kat elektoral? Nou pa gen kat, non? Moun ki pa gen, leve. Moun pa gen kat, non? Leve men anlè, moun leve men anlè. Gon batay ki genyen, se fè kat elektoral. M pa tande non. Se batay fè kat elektoral. M pral fè yon batay pou nou la. Pastè Molè, misye ap fè nan legliz la. Nou tout se ameriken. Nou tout se ameri? Ameriken! Kòman sa? Men anpil, chay pa? Chay lou! Ha! Tande kote m prale la wi. Mwen vin la, si m te, pastè, si m te wè w, ou bay tèt ou tò. Si m te wè w la kouvri deja. Amen. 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 La kouvri deja. Paske tout sa m fè yo, distribisyon bay lekòl manman baz, manman baz bay, kaye, liv, li bay tòl, sesi, sela. Nou menm nou nan solèy. Nou menm nan solèy. Amen. Ou wè l ap toufe, l ap toufe. Chalè. Chalè, chalè. E sa wi. Men l ap fè premyèman. N ap fè yon maraton, mwen m ap bay. Si n ap koute m. M ap koute w. M pa tande non. M pa tande. Chak moun bay yon fèy tòl pou legliz la. Amen. Amen. Bondye, bon, kot Bondye, kot Bondye pase, kote k pwòp, kote k bèl. Yes. Amen. Men mwen pere si deyò la, w ap pere si lafri. Manti? Amen. E ou menm ki la? Ou pale twò fre. Se ou menm ki la? Nou te dwe fre tou. Fò nou fre. Ou pa janm wè levanjil ap mande charite. Non. Non. W ap wè yon pakèt gwo nèg deyò la, yon pakèt gwo nèg, pou janvye a la, pou jiyè a la, tout pral sodo. Yon pakèt pou mak manto, baton, pelerina yo sou yo. Se vre. Ou janm wè levanjil ap mande charite? Non. Jodi a la, menm mande pastè Molière. Non, tout nan chak ap ba yon fèy tòl pou legliz la. Amen. Mwen m ap ba w 10 fèy. Amen. Amen. Kisa m di w? Tande sa! Ok. Chak moun bay yon fèy. Yon fèy tòl. M pa tande non. Yon fèy tòl. Ok. Pastè Molière, tout moun ki gen ti kay kraze yo, ban m lis la. Nou n ap ba w lis la. N ap ba w. Tande, ban m lis la pou nan biwo kazèk la. M ap ede w fè swivi pou nou jwenn ti kay la. Amen. Pou manman bèl sa. Lesyèl voye pou chanje figi Kwadèboukè. Amen. Paske Kwadèboukè ma? Malad. Piga konnen vle, Satan vle pichkannen nan tout pye. Satan vle mòde nan tout pye. Men l ap gen viktwa sou li. Amen. Paske mwen menm, m ap mache a dam sa, m se yon kazèk. M pa mache a nenpòt moun. Se yon dam, m pa te konèt li non, m pa te konèt li. E pa telefòn, gon gwo moun ki di m ka ti bab, resevwa madanm sa lakay ou. Amen. Jan w se ou pase sot preche la. Nan Lik 19 la, e Zache wi. Yo di m, rese? Resevwa. Rese? Resevwa. Mwen ouvè pòt kè mwen, m kenbe la. Amen. Kisa m di w? Ouvè pòt kè. Men madan Bruno. Nan kè. Nan kè. M pa tande non. Nan kè. Men madan Bruno. E gason, m pa tande gason yo non. Men madan Bruno. Men madan Bruno. M mache avèk li. Amen. Poukisa m mache avèk li? E moun, dam sa wè la, l ap ede nou. Li ede fanm, sesi, sela. Si w gen pwoblèm, depi lè 12 janvye l ap fè moun, l ap fè pèp kado. Li pa t konnen sa ka rive la. Bò lakay dam sa nan maren, m ka rele l manman, kòman k rele manman baz la? Tout jounen, pot manje bay moun ki nan nesesite. A pa mennen ba ou. Amen. N ap fòme, n ap fòme yon komite nan legliz la. Yon komite fanm. Ke le fanm vanyan. Kisa m di w? Yon komite fanm. Pa sa frèt. Yon komite fanm. Yon komite fanm. Fanm vanyan sa, n ap fè yon delegasyon, li ap mache kay lòt. Fè kat elektoral. N ap ban m lis sa, M ap mennen nou kay manman baz la. Pou wè kote l rete. Amen. L ap ede w, tande. L ap e? Frape nou. Pi fò, pi fò, pi fò. L ap e? Manman baz. Reponn, manman baz. Tèt kale. Tèt kole. Manman baz. Tèt kale. Tèt kole. Manman baz. La fè rès la. Ann aplodi, ann aplodi, ann aplodi. Papa Alice. Lè m rive yon E nou chita, nou chita, nou chita. Premye bagay ke m fè, se Letènèl ke m mete devan pou m di, Bondye, eklere nou. Paske chemen an, li gen anpil pikan, jan Kazèk Tibab sot di l lan. Pa genyen byen ke w ap fè ki fasil, depi w ap goumen nan byen. Èske nou rann nou kont ke mal la fasil, men byen an, li pa difisil non, li trè difisil pou fè byen. Li trè difisil. Byen an, se m kontan ke se nan legliz ke m ye. Tout sa m fè, m mande Letènèl pou m zouti pou li menm. M pa fè anyen. Prezans mwen la, li pa anyen. Si ou, m kapab di w tout vi mwen se mirak li ye. M pa konn sa m ap fè demen, kote m ap rive demen, ki pòt k ap louvè demen. Ki kout fil m ap jwenn k ap mennen m lòt kote? Paske m se zouti Letènèl. Tout sa m fè, se li menm ki mennen m sou chemen an. E se pa pou granmesi jodi a mwen chita avèk nou pou m pale ansanm avèk nou la a. Pou m di nou, kwè. Letènèl gon bagay pou nou, kwè. Paske mwen menm mwen lage m nan li menm. Tout bagay se lapriyè. Se poutèt sa, avan m di nou nenpòt bagay, mwen ta renmen nou chante sa ansanm avè m, mwen renmen l, ki di, Ede m priye, m a ede w priye. Kiyès ki kapab fè l? Ede m priye, m a ede w priye. Ede m priye, m a ede w priye. Ede m priye, m a ede w priye. Poukisa ou pa vle ede m priye? Priye, m a ede w priye. Ede m priye, m a ede w priye. Ede m priye, m a ede w priye. Poukisa ou pa vle ede m priye? Pwoblèm pa mwen, se pwoblèm pa ou. Pwoblèm pa mwen, se pwoblèm pa ou. Pwoblèm pa mwen, se pwoblèm pa ou. Poukisa ou pa vle ede m priye? Ede m priye, m a ede w priye. Ede m priye, m a ede w priye. Ede m priye, m a ede w priye. Poukisa ou pa vle ede m priye? Béni soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel. Merci beaucoup. Chita. Peyi Dayiti nan tout li menm, se yon peyi ki malad, e li malad lontan. Peyi Dayiti malad depi jou nou pran endepandans nou, nou kòmanse nan goumen. M pa bezwen di nou ni nou wè l chak jou. Pou premye peyi ayisyen, pou peyi nwa k pran endepandans li, gade tèt mòn nou yo, vire gade. Mande tèt nou sa k chanje ladan yo. Anyen. Epi jodi a nou di fòk gon bagay ki chanje yon jou. Sa nou wè nan peyi sa a ki ap pran plas li, se ke chak tan yon moun devan pou l di w li pral chanje peyi a, nou gade nou wè se yon moun ki rich, ki milyonè, epi kote nou fin di ale ale l la, l ap pase ba nou ti monnen nan men nou, epi nou rete nan mizè. Nou pa bezwen moun pase ba nou 10 dola ankò. Nou pa bezwen moun ap pase ba nou ti 100 dola ankò. Nou pa bezwen moun ap di nou pitit mwen malad, alè n ap di moun nan pitit nou malad, k ap lage w 200 goud nan men nou. Nou pa bezwen sa ankò. Paske si n te gen yon moun ki te kenbe peyi a, ki te mete sistèm de sante, ki te mete edikasyon, ki te mete travay, nou pa t ap pòv. E nou pa t ap bezwen ba nou 10 kòb. Nou rann nou kont a chak fwa gen peryòd elektoral, nou wè yon pakèt bon moun k ap pase, nèg pa m kenbe la, k ap met nan men nou, epi nou voye monte, nou kontan, nou panse se bagay ki pral chanje. Epi nou fèk kare nan mizè. Nou p ap repete bagay sa ankò. Nou p ap tonbe ladan l ankò. Nou pa vle l ankò. M ap prezante tèt mwen. Mwen menm mwen di tout sa m ap fè, Letènèl, m mande l pou l gide m. M rele Nirva Florence Bruno. Mwen se yon kwisyèn. M se moun nan Nway. Bruno se fanmi m. Se la, Kwadèboukè, se Christian mwen ye. Mwen etidye an istwa nan Inivèsite Kebèk Monreyal. Mwen etidye tou nan jesyon dè sèvis minisipalite. Gestion des services municipaux, se etid ke m fè. Mwen etidye tou nan, mwen se yon administratè nan enfòmatik, enfòmatik, ah, kòman m ta kapab di nou sa pou n ta kapab konprann li? Mwen se yon administratè enfòmatize, kòmsi la m kapab, mwen administre avèk tout sistèm enfòmatik. Ok? Nou konprann sa? Ok. Alò, mwen travay trè byen nan enfòmatik la, nan sistèm de jesyon, tout sa, jesyonè alinye. Ok? Mwen vini nan politik paske mwen di se ase. Mwen se tou yon prezidan yon fondasyon ki rele Fondasyon Augustin Bruno ki pote non granpè m. Avan m te wè politik la, mwen di kòman m pral ede popilasyon m. M pa t konprann kòman pou m te fè. M te ap bay chak tan yon moun li di li pa genyen, m fèmen sa nan men l. Pitit mwen pa al lekòl, m fèmen sa nan men l. Fè m kay la rive, men kenbe sa nan men w, demele w. Timoun grangou devan baryè lakay m ap pase ap frape, paske yo konn ki baryè pou yo frape pou yo mande wi. M sòti m di men kenbe sa nan men w. Gon lè m di men se ase. Sa m ap fè a se pa anyen l ye. Men m pa t konn kòman pou m te fè, m pa t konn kisa pou m fè. Ebyen, se anivèsè yon mè de Montréal ki rele mè Bouk. Epi m te nan anivèsè li a, gon mesye ki apwoche mwen, ki rele Yvan Grégoire. Epi l di, Madanm Bruno, kisa w ap fè pou ede peyi lakay ou? Epi mwen di l, sa m sot di nou la a? Li di m, men si w kreye yon fondasyon, ou t ap ede peyi w pi byen. Sa w panse sa? Menm lè a li fè teng nan sèvo m. 2 semèn mwen te gentan klase tout stati m, tout bagay mwen fèt, m al depoze li, epi stati m ap regle. Paske se pa peyi ki pran, m ap pale de Kanada, e pa peyi ki pran tan kankou w ap fè yon bagay isit, ou pase nan biwo sa, ou pase nan biwo sa, tout kote w pase w gon ti monnen pou bay. Ki fin an fin avèk peyi a non. Kote m annik depoze l la la epi m jwenn lèt de akizè de resepsyon epi m voye tout afè m ale, m resevwa e 2 semèn pli ta yon lèt ki di m li an branl avèk nimewo m epi m resevwa chat mwen. Bingo! Se peyi k mache konsa e peyi k fonksyonèl. Yo ban mwen sou sante avèk edikasyon men isit rekonèt li sèlman nan edikasyon, pa sou sante. Ok? Ebyen lè sa m met fondasyon an m kòmanse travay. M ap travay pou peyi m santi m byen ladan l. Men travay pou fondasyon an nan kòtokò, ou pa fè anyen. Se kòmkwa w rete bò kot yon lanmè epi w ap voye ti wòch, ti wòch, ti wòch. Lanmè a p ap janm plen. Men fò w travay. Alò kounye la m bezwen yon bagay nan men m ki pou kapab di m ap travay. M ap travay. Fò m gen pouvwa nan men m pou m travay. Alò se nou menm ki pral bay tèt nou pouvwa sa a pou nou kapab soti tèt nou jan n ye la a. Nou pa byen nan po nou. Èske nou byen? Non. Ou leve lakay ou la, sa w pa di. Gen anpil moun ki la a ki pral lakay la, lakay la pa gen anyen. Amen. Si madam nan di nou pa ka reponn. Yo pa ka reponn, yo pè. Ouvè bouch nou mezanmi. Ou rive lakay la la, ou sot priye Letènèl, men Letènèl pa chita tann ou nan asyèt la. Letènèl pa nan asyèt la, l ap tann ou. Letènèl se am nan l bezwen pou pou ale, men vi sou tè a la, fò n fè fason pou n viv avèk li. Si w pa kanpe pou prepare pou goumen, kòman w ap kite pitit ou yo demen? Alò, nou wè depi ki tan n ap goumen, gade eta nou ye jodi a la toujou. Granpè w, granmè w te konsa la deja. Si l te travay kanpe mete de pye l la, nou pa t ap jodi a konsa. Men menm se yon sèl bagay m vin kanpe nou la a pou m di nou. An nou mete tèt nou ansanm. Se la nou ye nan komin Kwadèboukè, nou pral kòmanse avèk komin nan. N ap mete tèt nou ansanm pou nou pran avni nou nan men. Nou p ap kite pèsonn antre la ankò. Vin ba nou ti monnen pou nou ale manje. Vin mete nan kwi pou nou kankou charite. K ap ba nou bèl pawòl epi k ap fini avèk pitit nou. K ap fini avèk vi nou. Paske yo pa janm fè anyen pou nou. Nou wè yo a chak peryòd eleksyon, yo vin ba nou koze. Yo mete yon pakèt bann ti gang nan lari a, k ap jere nou, k ap ba nou manti. Epi pou fini, nou pa nan gang ankò. Nou pa bezwen moun jere nou ankò. Nou bezwen yon moun jere nou kolektivman. Nou bezwen lekòl. Nou bezwen kay. Nou bezwen dlo. Se sa n bezwen. Edikasyon. Jèn nou yo bezwen travay. Yo bezwen sant pwofesyonèl pou y al aprann metye. Se sa nou bezwen. Timoun yo bezwen lekòl. Mwen pa vle rantre tout lajounen nan ti legliz 4 pa 4 paske n pa kapab gon legliz nòmal. Lè nou pase kote pou n pase lè n rive Pòtoprens, nou wè kòman moun ap viv. Pou kèl rezon pou n gen yon peyi ki fèt eskalye konsa? Epi lè n rive anba epi e konsa n ap viv la, se pa nòmal sa. Men menm politik pa m, ansanm avèk nou menm, se chanje sa. Men pou m fè yon bagay, nou konnen ke se nou tout ansanm ki pou fè l. Men menm politik pa m se men nan men. Nou konprann sa m di? Men nan men, ansanm. Paske lè nou fè men nan men an, sa l ba nou, li ba nou viktwa pou pèp la. Sa men nan men an ba nou? Viktwa pou pèp la.